M ta renmen di yon pawòl pou chak òm de Dye k ap tande m, chak moun ki gen apèl Bondye sou lavi yo, ki di Bondye gen pou l leve yo. Bondye pa leve moun pa aksidan. Bondye pa leve moun pa aksidan. Si w wè Bondye leve yon frè, e pa erè l fè. Li te planifye pou l leve l. Paske pa gen anyen, donk, ki rete kòm yon bagay kache pou Bondye. Le futur n'existe pas pour Dieu. Nou menm nou pa konn sa k pral pase nan mwa desanm, men Dye li deja konnen l. Donk sa ki fiti pou nou, li pa fiti pou Bondye. Donk lòske Bondye leve yon sèvitè, ou pa bezwen egri kont sèvitè a paske Bondye pa fè erè, se paske Bondye konsanti an li menm, sèvitè sa m fin travay kè l, sèvitè sa l pase ase, li gentan fin etap nan dezè a, sèvant sa pase etap nan dezè a, mwen leve l an dinite. Donk le jou ou mwen avè w nou konprann ke Dye li pa leve moun pa aksidan, n ap sispann jalou sa moun ye. Èske m ka jwenn yon amèn nan sal la? W ap, w ap gade m, w ap sispann jalou de yon moun ou wè Bondye ap itilize nan yon domèn ke ou menm ou pa ye. Paske Bondye pa leve moun konsa. Avan Bondye leve w, li pran tan. Avan Bondye ba w sa w wè l ba w la, se yon bagay byen asidi, byen prepare.